pran desizyon pou rejte demann nou menm ki se avoka Dimitri a ankò pou yon lòt fwa. Di nou, esplike nou sa ki pase. Donk, li pa rejte l non, se tann tande byen. Gon faz bagay la rive e m kwè nou wè tout dewoulman kesyon an montre devan lakou ke mwen konstitiye deja. Paske m voye rekèt memwa m siyifye l ba ministè piblik la, ki li menm pa la swit voye 3 sitasyon pou mwen e piske kliyan Dimitri Herard eli domisil nan kabinè m, li siyifye l e a mwen menm kòm avoka Dimitri Herard e a Dimitri Herard ki eli domisil nan kabinè m. Kounye a bizarman, alòske m deja konstitiye deja, paske se pa ak konstitiye, paske se sa fè m di devan lakou, la procédure pénale est rigoriste. Sa vle di nenpòt ti erè w fè, e kan w pran w konnen. Donk jounen jodi a, e n te wè tou, Mèt Jòj pran lapawòl, epi m rive nan yon moman kote lè m mande lapawòl, m pa ka pale. M pa ka avoka, kan tèks de lwa a klè, dekrè sou pwofesyon avoka a klè. Avoka asiste l reprezante kliyan an. Li pa ranplase kliyan an. Li asiste l defann li, li reprezante l. Kòd de dewontoloji a klèman tou. Li di klèman lan chapit sou konfli denterè, avoka asiste e reprezante kliyan. M gen dwa reprezante yon kliyan. Kounye a, e kon bagay klè, m te di yo tou, la procédure pénale est stricte. Nou pako rive nan faz idantifikasyon des inculpés et des prévenus. Bon, jij la fè, li gen dwa bagay m pa konnen, envèse pwosedi, fè sa l vle. Jounen jodi a, m rive nan yon moman kote mwen santi kliyan m nan pa konfòtab piske, kòm m te byen di l, m pa p fè kòmantè sou sa jij la ap di, m te byen di l ke pasyalite a karakterize. Li kreve zye moun, tout moun wè sa, l evident. Donk se nan sans sa, mwen m mande depò l. M mande depò l. Bon, m pa pral kòmante sa jij la di non. Men m raple m ke nan tèks la ke m li a, nan tèks ke m li a, ban m mete dwèt sou li. Èske gon moun ki ka kenbe sa pou mwen silvouplè? Nan tèks la. Mèsi. M byen li l. Bon. M pa, e pa bon sa m ap refè la. Non, m dakò. Se menm bagay la m te di, m pral li l. Se Guide de déontologie du magistrat, Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, ki lè l pibliye jwen 2023. Paske youn nan bagay ki enpòtan pou nou konprann lajistis, lè afè tèks de lwa, tèks nòmatif, se ke gon nouvo tèks an sèt matyè. Wè sa li di w? Le juge, atik 18, le juge se déporte. Sa m te di, m te di l devan lakou, m ap di l la ankò. Se déporte de toute procédure dans laquelle il s'estime capable de décider de façon impartiale, se yon premye pati, ou dans laquelle son impartialité peut être raisonnablement mise en doute. M fè valwa ke enpasyalite l lan dout, e kliyan m nan estime sa, donk se sa fè mwen mande depò. Bon, se déporte, èske l di peut se déporter? M pa pral fè kòmantè. Men kounye a, sa l di, li ka depòte l si l vle, li pa ka depòte l si l vle. Kounye a, si m vle fè tèl bagay, m a sezi ki de dwa? On suit les formalités, on suit la procédure, epi to ou ta n ap konnen sa kliyan nan deside fè pou n ale de lavan. Men èske se paske l te di fò Dimitri Herard te prezan nan jijman an fè ke ou mande l depòte l la? Eskize, eskize, eskize. Pwosedi fèt yon jan. Si n li atik 18 lwa sou apèl penal la, gen de faz pou chak kesyon, fòmalite yo pou ranpli a chak etap. Bon, jij la ka òdone sa, m pa gen pwoblèm sou sa. Men kounye a, ki lè l mande l? Epi, ou pa ka mande l tou pou di avoka l la pa ka pale. Ou lye la konstitisyon l. Konstitisyon l ki sanse fèt deja nan rekèt memwa l. Bon, kòm lan dènye èman de la pwosedi a, se ke lè kliyan m nan mande m pou m mande depò kou dapèl la, se sou baz pasyalite ke nou te demontre, jij la rejte l, kounye a l di sezi ki de dwa. Donk n ap ranpli tout bagay pou nou ranpli, kounye a la Repiblik sora. Mèsi. Mèt Lafortune, kisa k ap pyeje kliyan w la prezan? Kliyan m nan mesye li malad. Kliyan m nan malad. Doktè li ba li yon sètifika medikal fezan eta ke li pap ka prezante paske misye pa menm ka mache, pye l anfle e misye fè yon AVC. Donk, m vin avèk sètifika a, pansan ke jij yo, nan sagasite yo, te kapab konprann, pou rezon imanitè, ke misye pa ka prezante e ke kite m plede pou li. Bon, malerezman, yo voye m ale ankò. Donk, mentnan koulye a, rete yon sèl jan pou nou ta avanse nan dosye l la. Li mèt se sou branka, fò yo ta pote l vini. Mesye, se kote ti kliyan w lan te kidnape l? Yo libere l kounye a? Wi, wi, li libere. Yo peye yon bann kòb pou li. Konbyen ranson li mentnan? A, sa, bagay entèn fanmi an, m pa antre ladan l. Konbyen tan kliyan w lan pase nan men ravisè yo? Plis ke yon mwa. Plis ke yon mwa? Wi. E l sòti tou malad, paske li te tonbe anndan, li fè yon AVC anndan, paske w konnen anpil strès. E misye se yon nèg ki te byen pòtan, ki pa t janm malad. Koulye a la li fè tansyon, misye fè sik, misye fè kè, pye l ap anfle, misye pa menm ka kanpe, si pou l genyen se kenbe pou yo kenbe l. Donk nan ka sa a Mèt Jòj, kisa ou menm kòm avoka l ou swete fè? Ki pouswit legal ke ou ka fè? Bon, ka an favè misye. Paske lè w fin m fin gen yon premye manch, ministè piblik la pwononse an favè nou, mande aksepte tou sa m di nan ak dapèl mwen yo, e mande pou yo libere misye e ke misye pa mele nan bagay yo, paske se Pierre Esperance ki t ap fè manti sou li. Pierre Esperance te di misye touche 80 dola, 80 mil dola. Ò, komisè gouvènman premye enstans la te gentan denonse sa, li di e pa vrè, e ke 80 mil dola se Solage ki te resevwa l pou travay tradiksyon li t ap fè pou mesye yo. Èske w konprann? E ansyen direktè polis la, Léon Charles, nou tout toujou tande l nan Metropole, Léon Charles di Pierre Espérance koupab nan afè Jovenel la, li te konn patisipe nan reyinyon Miami. E Pierre Espérance ale, li menm li di non, se Léon Charles ki koupab. Ò, m te drese pwosè vèbal tou le 3 bagay sa yo. Ou konprann? Nan radyo Kiskeya, Pierre Espérance te di ke afè 80 mil dola, e m gen pwosè vèbo yo. Epi mesye, tout mande m mande jij la pou li fè konfwontasyon avèk Pierre Espérance, li pa janm vle. Nou pa twouve se yon bagay ki sispèk? Donk, etan done ke misye, yo pa jwenn anyen kont li, misye pa nan bagay, epi gon lòt ti bagay ankò. An reyalite, Mèt Jòj. Non, non, tann, tann, tann. Kisa l ye? Kisa l ye? Gon lòt ti bagay. Kisa l ye? Nou tout nou te la antanke jounalis, lè Pierre, lè Ti Claude te di li se prezidan pwovizwa. Nou te tande sa. Nou pa ka di nou pa t tande l. Nou te tande, ann avanse. Ok. Ti Claude te desann nan palè pou l ta ale. Li te fè prepare biwo Jovenel la pou l al pran syèj. Enben, chèf lagè sivil pa t dakò ouvè baryè a pou l te antre. Sa se yon gwo koze ki fè yo te arete l, yo fè arete l. Dakò? Aprè, chèf lagè sivil pran nan konplo menm? Hein? Chèf lagè sivil pran nan konplo? A, m pa konnen mwen, m di w sa m konnen mwen menm. Sa m konnen an m di w wi. Sa l te di a ou te tande l. Ok? Mèt Jòj, èske se ta rezon? Ki bò kriz sa te pran? Nan ki espas kriz sa te pran? M pa tande anyen lè nou tou Mèt Jòj, èske sa ta vle di se rezon sa ki fè yo enkilpe Jean Raguel Civil nan dosye asasina prezidan? Men se tousuit apre wi. Se menm Ti Claude sa ki rele Jean Raguel pou di l al nan enspeksyon jeneral. Epi depi l ale lòt bò a yo tou kenbe l. Kounye a pou pwochèn odyans lan, èske ou menm w ap toujou kontinye vini, vin plede pou kliyan w lan? A, mesye, mwen menm se pa mwen gade nou, nou konnen mwen menm, se yon lakòl m ye, kou m kole nou bagay, m chache pou m jwenn bout li. Ou konprann? E an reyalite, tout moun ap di yo yo pa patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Sa pa vle di ankò Jovenel ki touye tèt li? Kòman? Anpil moun ap di yo pa touye Jovenel, tout sa yo arete, sa ki an kaval, yo di yo pa touye Jovenel. An reyalite, kiyès ki touye Jovenel? Oh, mwen m pa t kay Jovenel non. Al mande Martine, m te viv avè l. Nou pa nan. Mèt Jòj, ou di jan lagè sivil te tonbe e fè kriz. Ki bò kriz sa te pran l? Nan ki espas? E nan anndan bò kot mesye yo wi. Bò kot mesye? E Vilaj de Dye. Vilaj kriz la te pran l lan? Kòman l te fè sòti? Kisa kiyès ki te Yo te peye pou li soti. Ah, yo te kidnape l? Wi, yo te kidnape l. Yo te kidnape l anndan selil li wi. Nan prizon? Konbyen ranson yo te Wi, nan prizon an wi. Kote pou l panse ta li ta plis an sekirite. Nèg yo al pran l. Gon kout dwèt yo fè sou li, yo genlè konnen li gen anpil lajan, m pa konnen. Finalman Mèt Jòj, Jean Laguerre Civil pap janm prezan nan odyans lan, menm sou machin li pa ka vini, pa gen mwayen pou l vini menm? Bondye ap reponn nou kesyon sa a. M pa Bondye, m pa ka pou di wè sa k ap la vini ap vini. Men nou menm n ap travay. Poukisa l pa t al lopital, se lakay li t retwouve? Hein? Poukisa l pa t al lopital, se lakay li t retwouve? Bon, li ka klinik se pa prive tou, a m konnen. Mèsi, mèt.